Hi guys, hi guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Betou. Jodi an nou tounen back ak yon nouvo videyo pou ou. Videyo jodi an se yon ti. Se yon manba nou pral montre w fè, ok guys. Jodi an nou vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Videyo jodi an kote nou pral montre w fè manba avèk kasav. Ok guys, nou gen yon manba ki pistach lan tou prepare, alò pistach lan tou kale, epi nou gen farin kasav lan pou nou fè kasav lan ki tou prepare. Ok guys, nou pral montre w tout pwosesis yo, se kòman ou kapab fè yon kasav a manba lakay ou san ke ou pa bezwen moulen. Ak blendè lakay ou an w ap sèvi an, li ka fè manba pou ou tou guys. Rete swiv avèk Betou, epi tou n ap jwenn Jose la tou. Ok guys, se jan nou te di w lan, jodi an nou vini avèk yon videyo pou ou. Videyo jodi an se kòman ou kapab fè manba avèk kasav lakay ou. Ok, ann ale. Pou moun k ap viv Brezil, sa se yon farin ki rele massa pronta para tapioca. Ok guys, sa se yon farin manyòk ki tou prepare pou fè kasav. Pou yo menm yo konn manje l avèk anpil bagay. Yo manje l a ze, yo manje l avèk chokola, ou nou wè desen ki sou li an. Ok, mwen menm mwen manje li ak ze osi, epi mwen fè manba pou m manje avè l. Paske li se yon kasav, li se yon farin ki pa gen sik, li se yon kasav, yon farin ki gen sèl sèlman. Ok, sa se pistach lan ki tou kale. Ann ale swiv avèk nou kòman nou pral griye pistach lan, epi kòman nou prale fè tout rès pwosesis yo. Men fòk ou genyen blender, ok guys. Gen moun ki genyen miksè, kòm mwen menm mwen pa gen miksè, mwen gen yon blender, mwen ap fè li avèk blender, w ap wè kòman l ap sòti byen fen, byen bèl, epi byen gou. Ok guys, ann ale, ann swiv avèk nou. Ok guys, pou kòmanse, sa se yon prelon ke m genyen. Mwen mete l sou fou an, ok. Sa se pistach la ki gentan ladan l, li gentan cho. Pou griye yon pistach, ou pa bezwen gwo gwo dife anba l, ok guys. Ou pa bezwen gwo dife anba l, ou sipoze mete yon ti dife tou piti anba l pou pistach lan pa sote, pou l ka kwit, epi pou li pa brile. Ok guys, w ap mete yon ti dife tou piti anba l, epi de tanzantan w ap veye l pou vire l, vire l, vire l jiskaske pistach la bon. Ok guys, sa se pwen sa ke mwen te vle pistach mwen an, ok. E avèk pwen sa, pistach ou an p ap vin blanch, blanch, blanch. Se konsa m renmen, mwen renmen lè pistach la gon ti koulè mawon. Epi pou li, l ap vin byen gou tou. Pistach la p ap gen gou kri, l p ap santi kri tou. Ok guys, ann ale kounye a mwen pral mete yon napon sou li pou li vin yon ti jan tyèd, pou li p ap kab kale pandan l cho a. Fòk ou kite l repoze. W ap kouvri l, ou kite l repoze, apre ou pral kale l. Ok guys, sa se napon ke mwen kouvri pistach mwen an. Kounye a m ap kite li repoze. Ok guys, sa se yon lòt kastwòl mwen mete cho pou mwen al fè kasav mwen an, jan m te di nou an. Ok, kastwòl sa mwen mete l cho pou m fè kasav lan. M ap montre nou kòman. Nou pa bezwen mete anyen ladan l. Nou wè, li san anyen. Li pa gen lwil, li pa gen bè, li pa gen anyen. M ap jis montre nou kijan nou ka fè l. Ok guys, pou kòmanse, men ni. Sa se farin nan ki nan chodyè a. N ap plati l. Byen plati. Jan m te di nou an, nou pa bezwen mete anyen, anyen, anyen ladan l. Ok? Pa mete anyen. Sèlman farin nan, san nou pa met lwil, san nou pa mete bè, san nou pa mete anyen ladan l. Ok guys, sa se kasav mwen an, nou wè l, mwen byen aplati l nan chodyè a. Apre sa, mwen pral vire l bò. Ok? M ap vire l bò pou m ka mete li kounye a kwit sou lòt bò a. Apre sa, li bon, li pa pran anpil tan pou li kwit. Ok guys, ann ale. Swiv kòman m pral vire l. Apre sa, pou m fè kasav dous lan. Sa se sèl. M pa mete anyen ladan l. Kounye a m pral fè kasav dous lan. M pral mete sik avè l. Si w vle mete kokoye, ou ka tou mete kokoye ladan l, ou ka tou mete sik, ou ka tou mete tout sa w vle ladan l la, ok? Men kòm mwen menm mwen p ap met kokoye, m ap jis mete sik nan yon lòt ke m pral fè. Ok, nou wè, kasav mwen an gentan vire. Nou wè? Li byen di. Nou wè? Byen di, kasav mwen an gentan vire. Byen vire. Kounye a, m ap kite l fè yon ti tan sou dife a. Apre sa, pou m retire kasav la. Li pa kole, nou wè, li mouv, li pa kole, san ke li pa gen lwil, li pa gen anyen ditou. Kasav la pran fòm kò l, kite l kuit, ok? Kite. Ok guys, nou wè, sa se premye kasav mwen fè a. Wè jan l bèl? Li byen bèl, byen sòti. Nou wè? Sa se premye kasav la. Nou prale fè lòt. Kounye a m pral fè kasav dous. Ok guys, sa se sik lan m ap mete sou lòt kasav dous lan. Nou wè, m mete sik, mete yon ti sik tou piti. Talè. Yon ti sik tou. Ok guys, sa se kasav dous lan. Nou wè, men kijan n met sik lan. Nou fin mete premye kouch lan, nou met sik. Apre sa, nou mete yon lòt kouch, yon lòt kouch e nou wè, nou kouvri kounye a avèk yon kouch farin ankò. Nou kouvri kasav la sou pati sik lan, ok guys? Ok, sa se kasav lan ki kouvri kounye a. Nou kouvri pati sik lan. Kounye a nou pral vire kasav lan sou lòt bò a pou l kwit. Ok, kasav lan vire, trè fasil pou vire, pa kite l pran gwo koulè, pa kite l sou gwo dife pou l pa vin tounen yon elastik anba bouch ou, ok. Mete l sou ti dife tou piti, epi pa kite l pran twòp tan tou nan dife pou nou pa gate farin nan, ok. Kasav mwen an prèske bon. Kounye a pou m al fè pwosesis manba a. Nou kapab wè la, sa se yon lòt kasav mwen fè, nou wè, byen bèl. Trè trè fasil pou nou fè, trè fasil, trè fasil. Se inikman mete farin nan nan kastwòl, tann dife a e chodyè a yon ti, fè yon ti cho. Epi mete farin nan. Farin sa mwen di l deja, sa se pou moun ki Brezil, ok. Mwen jwenn li nan makèt, w ap jwenn li nan tout makèt Brezil. Li rete, li rele farin tapyoka, ok. Massa de tapioca, ok. N ap jwenn li nan tout makèt Brezil, ok guys. Nou ka wè lè l kòmanse bon, lè li kòmanse bon, li leve pou kont li, ok. Epi nou annik chache pwent lan, nou wè. Li leve pou kò l, nou jis vire l. Trè fasil, byen fasil pou fè. Ok guys, sa se pistach mwen an, nou ka wè, nou wè. Pistach mwen an byen griye. Kounya mwen pral moulen pistach lan, ok. Jan m te di nou an, pou nou moulen pistach lan, n ap bezwen yon blender, ok. Sa se blender a. Mwen pral moulen pistach lan. Ok, m pa gen moulen, se avè l mwen moulen. Epi m ap mete yon ti lwil tou piti, chofe, byen, byen, byen chofe, pou m kapab mete l ladan l pou l pa twò di, pou l pa kraze blender a. E m ap, jan m di nou, n ap mete yon ti lwil sou dife ki pou byen, byen, byen cho. Ok guys, la nou kapab wè pistach mwen li nan blender, ok? Sa se pistach mwen an ki pral moulen, ok? Mwen ap moulen l, apre sa, de tanzantan m ap mete yon ti lwil tou piti, piti, piti ladan pou l pa vin gen twòp lwil. Se pou mwen m ap fè l, m pa ta sipoze mete lwil, men pa rapò avèk pou blender a pa deranje, mwen ap mete yon ti lwil ladan tou piti. Epi se si l nesesè m ap mete l, ok? M ap kòmanse blende l, mwen pral mete sèl, m pral mete sik, epi pou m kapab blende l. La m ap mete sik. Mwen renmen lè manba byen dous, m pa gen piman, se sa k fè m pa met piman. Ok, mete yon lòt. M mete 4 kiyè sik ladan, paske mwen renmen manba ki gen anpil sik. Ok, mwen pa gen piman. Piman pou m ta mete a, m pa genyen. Se sa k fè mwen pa mete piman ladan, ok? Men si yon moun gen piman, li, si w vle, si w renmen piman nan manba, ou ka mete yon ti piman ladan. Ok, m gentan met sèl la ladan, nou ka wè sèl la ladan. Guys, kòm li twò di, m pa vle pou blender a deranje, m ap mete yon ti lwil tou piti, ok? La m met yon ti lwil tou piti, m pa met anpil. Ok guys, sa se rezilta nou wè manba m nan. Ok, li pa gen anpil lwil, nou wè. Sa se rezilta manba m nan, sa se kasav mwen an. M pa kache di nou, di nou timoun, mwen pral byen pase, ok? M pral byen pase. Sa se, si ou menm ou ta deside fè l ou nan peyi etranje, ou pa gen moulen jan m di nou an, ou kapab fè l pou kont ou, ok? Mwen menm m pa gen moulen, mwen fè li nan blender, ok? Sèlman m ajoute yon ti lwil ladan l pou blender a pa kraze. Nou konnen pistach lan vrèman di, li sipoze jwenn yon ti lwil pou li kapab, pou l kapab ede l fè travay la, pou l pa kraze, pou l pa boule blender a, ok guys? Se te videyo sa mwen te pote pou ou. A la pwochèn nan yon lòt videyo ankò. Se te avèk nou Betou Datis, ok? A la pwochèn.